Bonjou, bonswa a tout moun k ap gade videyo sa, ak nouvèl abòne e ansyen abòne. Si se premye fwa ou pase sou videyo sa, pa bliye abòne a chanèl la pou chanèl la ka grandi e aktive tout ti klòch notifikasyon yo afen ke lè m lage yon ti videyo zen, kenpòt jan l ye a, pou w kapab tonbe sou li beng, beng, beng. Paske sou chanèl sa, w ap jwenn tout sòt de kontni. W ap jwenn kontni mòd, w ap jwenn kontni zen, w ap jwenn kontni haul, w ap jwenn kontni tout, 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 tout. Donk, pa bliye, si w pase sou chanèl la pou premye fwa, abòne ak chanèl la pou w kapab resevwa videyo dè ke nou lage yo beng. Nan videyo sa, nou deja wè de kisa nou pral pale. Nou pral pale de gwoup Ekip ki fè yon dirèk pou li anonse sòti pwochènman de albòm ni ki se 14 septanm pwochen la. Donk, nou pral swiv ansanm avèk mwen pou nou wè kòman yo t ap prezante yo tout manm gwoup lan avèk Shabba ki te an tèt gwoup lan, ki te deside kite Djakout pou l vin fòme gwoup ke nou konnen kounye a la ki se Ekip, e se la dèyè l ke Blondy genyen e mennaj li ki se D-Perfect. Donk, tout moun, lè yo te site non li, tout moun t ap aplodi l, we, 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 we. Donk, pa bliye lache yon ti like, lache yon kòmantè, lache, pataje videyo a pou ke anpil moun kapab wè videyo a, ke swa granmoun, timoun, nan tout gwoup WhatsApp, Facebook. Pa bliye vin abòne pou lè m lage videyo pou l ka bang, bang, bang. Donk, vin swiv avèk mwen ki sa k te pase nan entèvyou a. Perfect, ki se jodi a e fèt li tou, nou pa konnen si li gen 19 an oubyen 20 an. E kòm yo di yon bèt se li ki pli jèn, men ta sanble ke yo di D-Perfect poko gen 21 an. Bon, Blondedy Ferdinand ap di nou plis sou sa. De tout fason, mezanmi, ann prepare nou pou n pase yon trè bon moman. Aswè a sipoze yon sware eksepsyonèl, yon sware jenyal. E se yon ekip zanmi, se yon ekip fanmi ki la. E m ap bay kòn nan avèk mesye Sony Sauveur ki pou kontinye e fè mach a swiv avèk sware a. Mèsi anpil, KPS. Ebyen, ann nou bat yon gwo aplodisman pou ekip, silvouplè. Alò, ki fè yon travay ekstraòdinè. Mesye yo vini. Alò, istwa ekip la, se yon istwa ki senp, se yon istwa ki, m kapab di, ki long tou, paske nan peryòd kowona a, pou djaz sa fòme la, pou l fè sa l ap fè la a, se yon bagay ekstraòdinè. Nou konnen te genyen Shabba, gen Ti Reji, gen Steve K, gen D-Perfect. Mesye sa yo te mete tèt yo ansanm, ebyen, pou yo fè yon band. Alò, band sa a, yo chwazi non Ekip e pou yo ba li. Alò, se konsa, e nou konnen nan, yo soti deja yon kanaval, chire file, kanaval sa a te gentan pran lari nan tout radyo, an wotasyon, ebyen, se te yon bèl bagay. Pral genyen bingo aprè sa ki pral soti. Bingo, pèp ayisyen an, melomàn yo, fanatik mizik, bat bwavo. Ebyen, nou genyen, nou kit sa n ap tande la a, ki fèk lage la a, ebyen, kòm dabitid, ebyen, nou konnen mesye sa a ki rele Steve K a, ki sa l ye deja, bèl bagay. Ebyen, genyen Zefele, ebyen, D-Perfect, ebyen, bravo, ekip ankò, rive nan New York, avèk djakout yo tou chaje la a, pou yo vin bay bèl plezi. Alò, nan djaz sa a, konbyen mizisyen l genyen? Nou pral gade. Nou genyen Edouard Edras, li se basis maestwo djaz la, epi n ap mande l kanpe silvouplè, ba l yon gwo aplodisman silvouplè. E mesye sa ki ap fè tout bagay. Genyen Junior Torchon, batè djaz la silvouplè. Nou genyen Obed baz kibòd, 17 ans sèlman, li pli jèn. Nou genyen Leroy, alò Leroy a trè alèz, m pa vle pran woulèt non, Leroy, hein, vwala. Nou genyen Edris, dwèt majik. Brutus, gita. Frito, gong. Men kounye a, nou wè mesye ki chita anlè yo, D-Perfect silvouplè, fanatik D-Perfect yo. Nou gen Steve K. Epi Shabba. Ah wi, Ti Reji pa la silvouplè. Leroy Beat. Vwala, nou di l deja. Mèsi. Ebyen, nou konnen 14 septanm k ap vin la a, mesye yo, yo menm, ekip pral lage albòm li. Vwala, KPS, kòman kesyon an prale? Bon, kòm Sony Sauveur fèk sot di l la, 14 septanm, Ekip ap lage albòm li. premyè fwa nan HMI la. Medya yo, nou gen yon responsabilite pou nou fè mesaj la pase e pou nou fè l rive pli lwen ke posib. Kòm mwen te di talè a, nou bezwen pou nou sipòte, pou nou anbake djaz la. Shabba deja ak tout lòt enstitisyon yo konnen deja. Mwen menm, mwen prè pou mwen ankadre djaz sa. Paske sa, Shabba se yon zanmi, se yon frè, se yon nèg ki apresye m anpil. E mwen menm m twouve ke se yon devwa ke li. So mezanmi, moun k ap gade nou aktyèlman la, pa bliye 14 septanm, 14 septanm, pa bliye pou nou al achte albòm ekip lan, sipòte yo pou ke nou kapab toujou genyen yo nan HMI la. Aktyèlman la, n ap fè plas avèk medya yo. Si yo gen yon kesyon yo kapab poze, yo kapab fè sa kounye a. E tout medya ki la yo, nou genyen otorizasyon an oubyen pèmisyon si nou gen yon kesyon pou kèlkeswa moun nan djaz lan. E n ap di mèsi tou avèk Guy Wewe ki fè deplasman an pou l vini, k ap fè yon travay ekstraòdinè. Ayiti Byografi e tou Atò Dalèz. Fransman Radio, e ki ap fè yon travay. Genyen Ralph Touche Douce ki la. E mesye radyo yo silvouplè, oubyen televizyon yo ki la. Genyen DJ SLA ki ansanm avèk nou la chak jou nan kache a la k ap bay plezi. Alò, sila ki gen kesyon yo kapab leve men silvouplè. E kesyon yo, yo ap rete sèlman sou ekip. Ekip. Avèk fèt ki pral fèt yo la. Nou gen kesyon, leve men nou, pa fè l twò long epi n ap avanse. Nou gen Fod. Non pa m se Ford Amoski, m ap travay pou Fòs Nò Radio pwen kòm, egalman pou SNS FM 90.1 nan New York la. Kesyon pa m nan prale dirèkteman a Shabba. Shabba, m ta renmen mande w, èske sa te fasil ou dimwens difisil pou ou Pandan ke w te fin kite Djakout Number One pou te fè ekip, èske sa te fasil pou w te anbake avèk yon seri de jèn konsa? Paske nou wè ou genyen pi jèn mizisyen nan djaz la e ki 2, gen dwa gen plis toujou, e gen anpil moun, anpil veteran nan nivo w ki gen dwa pa t vle pran chans sa paske nou konnen gon gwo risk nan sa. Lè w pral fè yon djaz ou te deja gon non epi w al pran 2 ti jèn ou pa ko konnen ki reyaksyon piblik la e ou pa tout gaf yo ka fè se sou do w l ap ye tout erè yo ka fè paske yo jèn kisa sa te di w pou w te pran 2 jèn konsa èske w pa t pè e ki rezilta ke w genyen aprè w fin rekrite jèn sa yo? Wi, n ap kenbe kesyon yo kout silvouplè Shabba. M ap salye tout manm laprès ki la. E m ap salye, m pap ka site non tout men m salye tout laprès ki la, tout laprès kreyòl ayisyen ki la, m salye nou. E m ap salye yon pakèt zanmi ki la. Yeah. Ban mayikwofòn mwen. Yeah. Gon ti feedback tou wi nan microphone sa. Mesi nan big la. Wi map salye tout manm laprès ki la epi nap salye yon pakèt zanmi ki sipòte djaz lan. Ti Joel Avoka, Jessy Clorise, m salye nou e Dread Shoudly, Douce Marcos, yon pakèt moun ki la. M di nou mèsi. Boogie Kache, Cisco Debach. Map di nou, map reponn kesyon lan, li pat fasil. Paske lè m pran desizyon an, e telefòn mwen m oblije fèmen. Paske chak moun mwen rele ki moun ki pwòch mwen, mwen di m ap kite Djakout, men sa k rive, men sa k rive, m pa renmen sa k pase an, m ap kite Djakout. Gen moun ki di non, ou pa ka yon bagay k ap mache, ou gen 20 tan ladan l, ou bay tout tan w. Yon ti silans souple, yon ti silans souple. Cisco, yon ti silans please. Ou bay tout tan w nan yon bagay epi kounye a pou deside pou kite. So m te oblije fèmen telefòn mwen. Paske m te vle pran desizyon an. E m di si m pa pran desizyon sa, li pral li pral koute m chè. Pito m pran desizyon an. Kòm mwen te gentan genyen Save bò kote m, Save se yon towo, m gen Ti Reji gen yon lòt towo ankò, m di m pa pè. M ap pran desizyon an. Paske lè m pale a Save, Save reponn, Save di m ann ale. M pale a Ti Reji, Ti Reji di ann ale, m di m pa pè ankò, m ap pran desizyon an. E vin jwenn, m vin pale avèk Ti, Ti dakò, epi m di l konn sa k pase, m pral chache, m pral make sure m chache mizisyen ki bon, mizisyen ki gen talan. M al tcheke maestro a, maestro a di, ann ale. Maestro a di m pa t vle nan mizik ankò non, paske gen bagay ki pase m pa t vle la ankò. E jan m pa abitye avè w non Shabba. M konnen nou se zanmi nou kontre, men lè moun pale de ou, yo di m kiyès ou ye, m ap pran chans avè w. Maestro a anbake. Ti Junior, nèg lakay mwen, Kap Ayisyen, anbake, e Frito anbake, Edris, misye, gitaris la, misye gen 24 an. Kanpe pou yo wè w Edris. Gitaris move, 24 an. So, misye te toujou konn jwe sou pwojè m konn ap fè yo, m te di depi m ap fè yon pwojè misye pa ka pa la. E Brutus, m te nan djakout a Brutus tou. Towo sa k rele Obed lan. E se sou, se sou, bon m ap vin sou Obed aprè. Leroi Beat, Leroi Beat kanpe pou yo wè w. Nèg sa yo se nèg, tout sa m ap fè nèg yo la. Se misye ki sequence tout mizik m fè, towo sa. Leroi Beat, a la manyè. Konbit. Obed li menm, misye tcheke m sou IG, misye DM mwen. Epi lè misye DM mwen, epi misye di konsa, e men misye toujou poste ti videyo l fè. Se sa k bon an wi, gen anpil jèn ki nan vil pwovens yo, si misye pa t upgrade li pa t ap la jodi an. Misye upgrade tèt li, li di m pa ka nan tan modèn sa, m ap m abite Lazil. Se vre, men m son kibòdis move, fò m vann tèt mwen sou rezo sosyo. Sou rezo sosyo m kontre avèk nou menm. Lè m wè misye solo l yo, m wè solo l yo bon, m di o, misye nan koulè ekip lan wi. M rele Steve, e di Junior, ou te la wi Junior? Junior te la. Epi kounya m di misye bon wi, genlè n ap tcheke misye wi. Lè m di misye, ou pa ta renmen jwe nan ekip? Misye di, èske e bon Shabba k ap pale? Konnen gen, poukisa w di sa? Li konnen gen fake paj. M di e bon Shabba. Misye ekri l fè, anmwey! Kounya, m di èske w ta renmen jwe nan ekip? Misye di, of course m ta renmen jwe nan ekip. M di kot manman w? Li di manman l la. M di ok, voye nimewo w ban mwen, m ap rele w kounya. Misye voye nimewo l, m pale avè l, m di pase m manman w. Lè m pale a manman an, manman an di, bon, m pa, m tande pale de ou, mesye Shabba. Yo di m se yon bon moun, m pa pè pou m lage pitit mwen nan men w, men se pa mwen ki deside sèlman. Papa Obed pa la. Lè papa Obed vini, m ap pale avè l. Mwen menm se pou mwen m gentan dakò deja. Wè. Lè papa vini, papa son lòt flannè ankò. Misye di, voye ti tonton al jwe mizik a Shabba. Nou good! Move, move, move. Epi, nou voye tout mizik ba Obed. Tout mizik nou pral jwe, nou voye tout ba li pou l aprann. Paske nou gen pou n ba l odisyon. Lè misye antre Pòtoprens, misye tou pare. Misye tou vin avèk yon delegasyon tout te bezwen wè Shabba, te bezwen wè Steve Khe. Kounye a ou pa konn wè nou deja. Kounye a yo konn wè nou. Misye debake yon delegasyon lakay la. Lè yo fè tout jounen, m di, m pral ba w odisyon. Si w pa bon, si se nan telefòn nan m wè w te bon. Sèlman, w ap tounen bak wi. Lè yo di non, misye pa vin la pou l tounen, l ap tou rete. Nou bay misye odisyon, misye fè tout bagay yo nòmal. Bon, sa li la nan djaz la. Se konsa Obed nan djaz la. Bon, se sa fè m di, se pa yon bagay ki fasil paske 20 tan yon kote, pa bliye lè m antre nan djakout, 17, 18 an, m te lekòl toujou. M fè tout tan sa, m pa ka travay, m pa fè lòt bagay, m just antre nan mizik, m Shabba m ye jodi an, sa vle di, li pa t fasil. W ap panse, èske sa m pral fè an, èske l ap mache? Aprè sa m vin pran desizyon, m di, ke l mache, ke l pa mache, m ap fè l. Epi m pran desizyon an, mwen menm, Steve Khe, e Ti Reji, di avèk tout rès ekip lan ki la ansanm avè m nan. Èske w satisfè kounye a de. Of course m satisfè. M potko sòti album m te satisfè. Paske banm di w wòl. Steve Khe, se pa jodi a m byen avèk Steve Khe. Nou se zanmi. Depi lekòl. Steve te lekòl e, hein? Mwen menm m te lekòl kolèj Nicolas Copernic. Lè yo tande m pral nan repetisyon, nou te nan menm djaz, lè sa e batri m t ap jwe. M ap di Steve, yo, n ap kontre Petyonvil oubyen n ap kontre Dèlma. Dèlma 32 avèk ti batri pou n al jwe mizik. So, wè lè w fè mizik avèk zanmi, epi nèg sa yo m vin kontre sou wout ki pa t kòmsi m pa t twò abitye ansanm avè yo, nou se frè, nou ka fè diskisyon, nou ka pete koken. Men aprè sa pa gen youn ki kenbe lòt kòmsi youn nan youn lòt nan gen pa gen bagay konsa fò nou te e nou tout son fanmi ki la pa gen fake ladanl pa gen blòf ladanl e so m santi m byen alèz m ka di w sa. Thank you. Mèsi anpil. Nou gen Ayiti Byografi. Alò, Kit Kat se youn nan fanm nan HMI la. Fanm vanyan k ap fè yon travay laprès. Wi, li merite sa, li merite sa. Ekip KP Ayiti Byografi, e yon kesyon pou kèlkeswa moun ki vle reponn li nan djaz lan. E wikenn e bò dèyè nou konnen se pa yon wikenn ki fasil. E m panse ke Ekip jwenn yon gwo chans, albòm nan poko soti men malgre sa nou la nou afiche, grand première nan pral fèt nan New York City. Kisa sa vle di pou nou? Premyèman, nou la nan wikenn sa a, epi moun ki pral fè deplasman demen, ki pral vin nan grand première yo, a kisa ke yo ka atann demen? Paske nou poko gen albòm, m konnen ke Shabba gen anpil bagay nan djakout li, men kanmenm e gen moun ki ta renmen konnen kisa ke yo pral jwenn demen. Kiyès, kiyès ou ta renmen? Nenpòt. Nenpòt. Ok. Bon, m ap salye tout moun ki la, epi m salye tout medya yo, tout fanmi, tout zanmi ki vin sipòte nou. E m ap di w sensèman, Kit Kat, bon, ou abitye avèk nou deja, ou konn sa n konn fè. Men nou kapab di w ke nou menm nou travay anpil, nou kwè nan travay, nou kwè nan prensip, nou kwè nan disiplin. Jan w wè djaz sa la, djaz sa te pase 3 mwa ap repete konsekitivman avan n te fè grann premyè nou an live. Donk, m panse ke nou gen anpil bagay nan djakout nou, nou gen anpil bagay pou nou ofri a piblik lan. E si w ap gade kòmsi mizisyen sa yo, nèg yo gen anpil potansyèl pou yo jwe pou lemonn. Sa vle di pa jis pou Ayisyen non, pou lemonn. Nou gen anpil rèv e nou gen anpil bagay nou ta renmen reyalize. E m kapab di ke New York pap, nou pap desevwa New York. E ankò yon fwa, m panse ke New York fèk gon mennaj ki tou nèf, li rele Ekip. Ou konprann? Donk, pa enkyete, nou pa ka devwale sa nou pral fè, men ou konnen Shabba kòman l ye, se yon fighter. Epi depi Shabba nan yon bagay, li deside, bagay la pa ka pase akote. So, nou travay pou sa. Nou repete anpil, nou sot Miami nou sot repete. E aswè a la n ap repete ankò. E demen si Dye vle, New York pral jwenn konpa, New York pral jwenn mizik. M te bliye salye kèk moun ki trè chè pou nou. Darline Degramont, Brooklyn, Yvette, Ruby, e manager Moschino. Nou salye w kote w ye cheri, Stéphanie Douyon, e ABD, Profane, tout staff moun sa yo ki kanpe a djaz la depi lè djaz la derape. E m ap salye madanm mwen e k ap gade tou, ki fache avè nou. Paske, non se ke li òganize yon bèl. Òganize yon bèl fèt pou mwen, m pa rive, paske l te di m chanje tikè mwen, m pa chanje tikè m. Lè yon moun fè 2 semèn l ap monte desann prepare yon siprais bòde pou ou. Ti John cheri m salye w frè pa m, I love you. Bon bagay cheri. Epi m pa rive, so e m apresye, m apresye jès la. M kontan paske se premye fwa m ta pral fè yon siprais bòde e m deranje, bon se lanati, m pa rive. Pito se sa. E avyon pa eseye fè wout avèl wi ekip pa rive gwo pwoblèm nan New York City KPS al met konprès ti Joel avoka al met konprès Dous Makòs paka danse djaz li demen konprann so pito se sa ap toujou Bondye ap pwoteje lavim ap toujou gon lòt fèt pou fè yon bèl fèt pou Maro I love you. Kote bravo a nou chèche nou sa bravo KPS. Bon, e kesyon ke mwen genyen pou Shabba, e si mwen pa manti m kwè ke se pou la premyè fwa ke Shabba, I mean Ekip gen pou l pèfòme. Nou sot gade la, nou wè tout enfòmasyon ke gwoup Ekip la lage ki nan evènman ki gen pou vini pwochènman la. Donk, kòm mwen di nou, pa bliye abòne a la chèn epi aktive tout ti klòch de notifikasyon yo afen ke lè m lage videyo pou nou kapab beng, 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 nou sote sou notifikasyon yo pou nou ka ankouraje chèn nan. Se Ludny an bote nou la pou nou lage videyo an fransè, an kreyòl e an tou jan. Pa bliye abòne, abòne. Bòn sware. Je vous aime.